sa? Pa sa. Ou konnen se li ou te, ou te vin sou mwen. Hey, hey, hey! Li pa gen fren. Ban m kenbe l nan mitan. Bay jan w wè la, li gen ret trankil, wi. Hey, li pa gen fren sèlman, li pa gen fren. Mwen pa met fren sou li. Tande, tande. M pral mete nou travay. Bon travay pa wong, bon travay pou ranje valiz sa. Wi. Ya, non, isit la, e konsa yo di valiz sa pou ranje. Wi, wi, wi. Bon, gen gran pou konnen lang mwen pa twò bon, m pa pale kreyòl la. Ou chanje lang ou? Lontan, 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 ou frekan wi! Ah, pa frekan, ou konn sa, ou lajan. Yo lajan. Mira, él me dice que yo ve dinero. Yo no tengo problema con dinero. No, no, el dinero que tú tienes soy yo que te lo doy a ti. Ah, ah, él no sabe eso. Yo está haciendo fuerza para hablar creol. Ellos no saben que yo quiero ayudar. Pues sí, aquí tenemos mucho trabajo. Tú sabes que en la otra finca yo tengo mucho trabajo. Sí. Y entonces, bueno, si él quiere trabajar, tú hablas con él primero si él quiere trabajar. Sí. Y tú, lo que él te dice, tú me dices a mí. Sí. Ay, mira, tú estabas trabajando, ¿no verdad? Mira, tú sabes el trabajo que hay allá en la finca, en la otra finca. Hay un trabajo ahí en la mierda de vaca. Hay que recoger la mierda. El ki va recoger yo. Si ustedes dos, que ou menm avè l, ou menm avè l ki pral fè l. Ou menm avè l ki pral fè travay. Ou menm avè l ki pral fè l. Paske kreyòl la, m pa pale l byen. Men mwen m gentan fò nan kreyòl la. M prèske soti nan kreyòl la. Sèlman atansyon, kou bagay la, m ap mete w deyò sèlman. W ap mete m deyò? Mwen ap pran pòz nou. Mwen k ap travay. Kou n ap travay, nou gen de twa jou, n ap vin pale. Pale misye, misye wè di w li te lan vòl la, pral pran pòz li woy. Mwen m ap mache ak ke man kabèdjo. Se mwen k ap bagay, wi. Nou pa bezwen mache ak ke kabèdjo. Ke kabèdjo a, nou ap rete lakay nou. Mwen se sipèvizè li. Mwen se mwen k ap bagay. Misye, kouman misye la, la pral pran pòz li woy, li pa vle travay. Se sipèvizè, mouche, fò w respekte l, wi. Fò w respekte l. E pa kon. Se sipèvizè li a. Ou menm respekte sipèvizè a, men ou menm se travayè ou ye. Tande, tande. Wè. Se mwen k ap tradui pou patwon an. Lè fin nan vin chanje lang nou. Nan vin chanje lang nou. Lè talè n bezwen pran patwon an nan men. M bay degaje m, m bay degaje m. M kite tout sa se pou. Ok, m konn sa m ap fè, m konn sa m ap fè. Sèlman depi m di i, nou gen pwoblèm. I mi sèlman. I mi, m pa bezwen di grasyon. Bon, nou gen pwoblèm. Sipèvizè, ou konn sa n ap pral fè? Misye, m wè misye, vwa misye twò wo. Li pale twòp la. Jodi a, li pa rete li gentan ap vin bay. Tande, fon ti bese. Ou konnen ou te fè yon bann erè la, w ap vin ap pou nèg la kapab li a, kapab bagay avè w, kapab frèt avè w. Kounye a ou menm, pran l al met nan travay. Men di misye, pa panse m kay fè tout travay yo, mwen sèl pou l al chita lakay li. Mwen kapab, wi, sipèvizè w ye. Ou sèlman ou vin mande m kot, kisa misye regle. Misye, se li menm ki bagay yo k ap kontwole konbyen liv, konbyen sak myèl, konbyen sak kaka bèf k ap bagay, e li k ap kontwole yo. E mwen menm ki an tèt la, mwen dwe tout ap pale. E mwen menm ki an tèt la, li menm li an tèt bagay pou pale myèl la yo, e li menm k ap an tèt li. Sèlman, pinga w ba misye kòb mwen non. Non, ay! Bay kòb ou! Se mwen pou ban m kòb mwen avè men. Paske ban m di w, patwon an pral ban m kòb la la pou m ba nou l. Men, ou konn bagay la deja. Ou mèt ale, al montre l travay la. Mwen, ou wè misye te lan m, mwen m ap travay ke misye. Ah, men se pou travay menm. Al montre l travay. Eh, mezanmi, gade kouman lavi a bay, gade kouman lavi a mesye mache men. Apa m gen jou m pa wè Malpadouz men, Malpadouz, ah Malpadouz se te bon zanmi m wi men. Bon zanmi m nan wi men. E la nan pye bwa men nou te konn pale, nou te konn fè plezi nou men. Men misye ale men, m pa tande repons misye men, li pa tire m nan telefòn, li pa di m anyen, m pa konnen sa k pase misye non men. Men m pa konnen, fò m rele misye, m rele, m rele, m rele, li pa pran telefòn, m rele, m rele, li pa janm pran telefòn nan. Fò m mache kisa pou m wè misye ap fè a wi men. Fò m mache wi men. M gen anpil m pa jwenn Malpadous wi men. Bon zanmi m wi men. Bon zanmi m. E la nan pye bwa nou konn bay, nou konn fè plezi nou men. Mache ti ba yo la men. Ah, misye jete m. Nèg pa m ou ye. Wi. Ou wè kounye a ou parèt pa dwe asepte w. Wi. Monchè, se fòk nou byen. Paske se sa ki fè peyi nou ap fin kraze wi nèg. Nan pa gen lanmou, pa gen renmen. Monchè, n ap mete nou ansanm. Travay la se defi k li ye. N ap fè travay nou ansanm. Tèt kole. N ap met tèt nou ansanm. Ou se nèg pa m ou ye. San pwoblèm. Paske se sa k fè pa gen lanmou, pa gen renmen nan peyi nou, pa gen tèt ansanm. E sa k fè peyi a fin kraze a. Lè lòt la genyen, li pa vle wè pou lòt la genyen. Non. Monchè, ou ta leve, ou panse ou t ap bon, men bagay yo pa bon pou ou retounen ankò. Nou pran a de bra. Wi. Nou pran a de bra, n ap fè travay nou ansanm. Ansanm. Sèlman rekonèt mwen se kapata a, lòt vye granmoun, vye granmoun. Monchè, piga w fin konfye sou li non, piga w plis konfye sou mwen. Bon, pito m ta peye w, wi, pa peye w. E pa granmoun vòlò konsa. Men sa k pase ou menm se ansyen w ye, m si tèlman. Non, non, pa gen pwoblèm. Ou wè se sa yo nou pral kòmanse ranmase. Ah, se sa yo? Wi, ranmase yo pou al fè pil nan mouda pye palmis lan. Ah, ben non, pa gen pwoblèm. Nan mouda pye palmis lan. Non, pa gen pwoblèm. Epi malèt la fò w chache yon kote pou mete l. Lè w vini, m pral ba w kote pou mete malèt ou. Pou nou fè travay nou kè poze. Gade, ou gade sou mwen. Non, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm, non. E m ap ede w travay. Nou pa gen pwoblèm. Gade, ou mèt travay, m ap fè w soti la, tande. Ok. M pral gade si kote si m jwenn yon ti dlo pou ou. Sa pa la w ap nan bouch mwen, tande. Ok, pa gen pwoblèm, sa. Ok. Ok. Ah, misye, misye jete m, men Malpadou jete m tout bon, tout bon. E la misye konn bay plezi, men. Oh, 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 sa k gen la, patnè m? Gade, men, e kounya menm m t ap mande pou ou, men. Ou t ap mande pou mwen? Ah, mezanmi, men, nou p ap chita, men, nou mèt chita, men. Oh. Oh. Nou gen kèk tan pa wè, men. Talè, e sa m t ap pale, wi, men. M pa wè w, men. Avanse non, w ap jwenn plas, w ap jwenn plas, wi. M pa wè w, men, m pa konnen kisa pou m gade la, misye fè aksidan, men, m pa rele, m pa te nan. M la, monchè, m la, monchè. Ou konnen nan peyi sa, nou tande pale de yon patnè, men. On granmoun. Granmoun sa, li rele Ton Lapli. L ap travay a yon patwon. L ap travay a yon patwon. Men misye pa, misye gwo mòl sèlman sa l fè, trayi, trayizan sèlman l fè. Li ka avè w la, li menm, li di l se Ayisyen, l avè w ou menm kòm Ayisyen. E pa vre? Anpi lè l rive bò yon Dominiken, dja l di l pa Ayisyen ankò. E sèl sa misye ap mache fè, e sa m tande misye ap mache fè wi. Men granmoun sa patnè m. Ah, e poukisa yo mete trayizan menm? Wi, trayizan misye ap mache fè, misye trayizan patnè m. Misye nan peyi moun yo, kòm yon granmoun. Ou pa t al trayi moun. Granmoun sa e sèl sa l ap mache fè patnè m. Mete moun yo nan travay, i pran kòb nan kòb moun yo touche a, li pran ladan l. Li pa ba moun yo tout. Sa vre. Bon, tout kote w pase, on malèt, on malèt. Oh, e sa sa regade w. E bagay mwen k nan malèt la. Bon, sa w pot ladan? Sa w pa bezwen konnen, frè. E bagay mwen k nan malèt la. E konnen w pa konn jan izi a mennen, wi, frè. Kisa, kisa izi a? Tout on malèt, on malèt kote w pase, menm. Kisa izi a, kisa izi a ye? Ah, menm. On nèg, e pa New York ou soti, ni e pa Chili ou soti, ni Brezil. E sa k pou di w kote m soti? Ni Miami. M te rakonte w kote m soti, frè. On nèg tout on vye malèt, on malèt, on malèt. E bagay mwen k ladan, papa. Bon, mwen ki isi, ansyen, mwen ki ansyen, m pa mache ak malèt isi a. Sa se dyòb pa w. An nou pa itike la pa dakò. Bon, bon, gade, bon, gade, pou dat m ap tann vye granmoun nan. E kot vye granmoun nan? Non, granmoun ap vini. Granmoun ap vini, se yon granmoun ki sosyete ye, i pa an reta. Mwen, ak chalè sa, m ap travay pou sa m a fè, wi, mwen, m pa ta ka travay vre non, mesye, se sa. Monchè, chalè a rèd vre. Chalè deyò a. Chalè a rèd vre, wi. Bon, men Letènèl gen pou di yon mo nan sa, wi. Paske chalè a rèd anpil. Pa gen granmoun, se resann kò ti granmoun sa. Mwen granmoun sa? Ay, m tande w yo rele w san fren. Mwen si w te ka mete fren nan mouche, li t ap bon. Li pa janm an reta. Nan tout bagay. Men wi, men gade li pou dat n ap tann li la, li poko ka pase. L ap vini. L ap vini. N ap tann granmoun nan la, granmoun nan poko ka janm ka vini, en. Men granmoun nan ap vini. Granmoun nan fè m pèdi tan. Men granmoun nan ap vini. Se yon granmoun ki pran pòz chèf li. Ki granmoun sa? Sa ye ya, e pa, e pa, Oh, sa k ap pase granmoun? E pa chita. E ou n ap tann la, wi. Se ou n ap tann la, wi. Sa ka fèt, sa ka fèt, sa ka fèt. Ou konnen ou menm se sipèvizè a. Nou pa ka nan travay la san nou pa wè w. E sipèvizè m pa sipèvizè, e chèf m ye. Ou wè m te montre lòt nèg ya. Mwen se kalga w la. Kòman w kalga w la? M te mete w kalga? Oh, wi, patwon di, oh, mwen kalga, ou sipèvizè. Ey, non, non, e travayè ou ye, ayisyen w ye. Ayisyen ou ye. Ou wè m ap fòse pale kreyòl la avè w. Pran mikwo a, ann ale. Non, pa gen pwoblèm, n ap pran. M pral mete misye kòman pou l fè travay la. Non, kòman ou pral moute? Ou menm ou pral travay tou? M pral travay. Non, papa, mwen kalga w ye. E ou pa yon kalga, sèlman m pral mennen w nan travay la. E ou sa w ye menm? Ou pa yon ye. M chèf, men m chèf tout bagay sa yo la. Ou pa ka fè sipèvizè, ou pa ka fè kalga w la. Non, mwen menm, non. Ou menm ayisyen w ye, e nan solèy pou n travay, e nan pawòl pou n travay. An kòmsi nou ayisyen tout tan pou nou travay nan solèy. Ou pa konprann lang patwon an, kòman patwon an pral pale avè w? Ah wi, m gentan konnen wi. M gentan konnen wi. Nou pa gen pwoblèm. Nou prale nan pawòl nan, nou toulède pral travay. Nou pral nan pawòl. Ou tande. Ou ti granmoun sa tout tan ou vle pran pòz chèf. Tout tan. E sèlman m ap kanje la. M ap ranplase w wi. Ah men, ou ka kanpe m patwon ka kanpe w tou. Gade, ou te jwenn granmoun nan la. Wi, pale avè l, pale avè l, m pa bezwen pale avè l. M te jwenn li la. Si granmoun nan mete w, sa granmoun nan di w se sa. Mwen patwon mete, patwon vin avè m, e pa li ki te vin avè m. E wi, e wi, granmoun nan mete. E kisa k peye w? Li k peye m. E granmoun nan k peye w? Li patwon bay kòb la, men kòb la pa kòb li ye. Granmoun nan se chèf li ye. M pa di pa chèf, non. Se pou respekte granmoun. Mwen di pa chèf. Kon lè m rive, lè patwon di l ap mete m an kalkaw. Antouka, mwen. Bay li pa bay tout kòb la. Mezanmi. Ah, gade, gade kouman granmoun sa men. Granmoun nan bay, Men si gen konsa, li konn bout ayisyen, li konn bout ayisyen. Li konn bout ayisyen, men. Y ap kenbe l kanmenm. Fò yo, y ap bat li, y ap bat li. Ayisyen, depi Ayisyen travay, granmoun sa konnen byen, depi Ayisyen travay, fò yo bay kòb li kach kach. Kon konsa menm. Kach kach. Men, nan plis tou, misye fè bagay, li pa bon. Si w pa nan peyi w, Ayisyen yo pa nan peyi Ayisyen w ye, monchè, ou pa ka trayi Ayisyen parèy ou. Men yo pa pale a patwon an menm. Non. Si nèg yo menm, nèg yo pa konn pale lang nan. E ti granmoun nan pa vle yo aprann lang nan. Ah, men ti granmoun sa, e gwo vòlè li ye, men. Ti granmoun sa papa. Ti granmoun sa. Ti granmoun sa papa, ou moun ka kenbe l nan zòrèy ou rale l.